Monchè, m pa fè w konfyans ankò. Poukisa, ti chèf? Yè w te di 2 plis 2 fè 4, jodi a w di 3 plis 1 fè 4. Ti chèf, ou renmen lekòl? Wi, sèlman nan rekreyasyon ak lè yo lage. Ti chèf, ou an reta ankò jodi a. Men pwofesè, se ou menm ki te di li pa janm twò ta pou yon moun aprann. Pwofesè, èske w ta pini m pou yon bagay m pa fè? Non, ti chèf. Bon, m pa fè devwa a non. Pwofesè, m pa vle fè w pè, men papa m di si m pa amelyore nòt mwen yo, gon moun ki pral pran baton. Èske gon moun ki konn kijan yo rele yon moun k ap pale san sans? Yo rele sa yon pwofesè. Yon moun ki sòt kanpe. Ou santi w sòt, ti chèf? Non. M sèlman pa t vle w kanpe pou kont ou. Ti chèf, kote devwa w la? M te manje kaye a. Poukisa w fè sa? Chyen an te refize fè l. Ti chèf, si m te gen sis zoranj nan men sa a, epi sèt pòm nan lòt men an, kisa m ta genyen? Ou t ap gen gwo men, pwofesè!